E bonswa direktè Maxène, nou se òganizasyon Benè Reveye, mwen se Ostan Pierre Jacques, sekretè jeneral òganizasyon Benè Reveye. Donk nou wè nou gon bèl travay k ap fèt la, bon, donk nou wè w la, kòman sa ye? Donk kòm nou konnen gen yon òganizasyon Ann Pote Kole nan Ti Rivyè, èske se yon maryaj ki fèt, kòman sa ye? Esplike ki satisfaksyon ou genyen anvè travay k ap fèt la. M ap pwofite okazyon an pou m salye nou tout, e espesyalman ou menm kòm antanke sekretè jeneral òganizasyon Benè Veye, an menm tan kowòdonatè Paul Fanes ki met tèt ansanm pou kòmsi ki pran inisyativ sa pou nou kapab, nou te kapab di, dekore kominote Ti Rivyè e Koray Labe. E mwen panse ke se yon bèl bagay k ap fèt, se yon bèl travay pou avansman kominote nou. Piske nou pa gen Leta, nou pa gen gouvènman, nou pa gen otorite nan kominote yo, nòmalman m santi ke se desizyon sa se yon bòn desizyon pou nou met tèt ansanm. Se vre ke anba isi a nou gen Ann Pote Kole nan Ti Rivyè, gen Benè Reveye k ap fonksyone di kote Koray Labe. M panse jodi a la desizyon sa ke nou pran ansanm nan, e nou vin jwenn nou, byen ke Benè Reveye li pi fò, se vre. Donk, se, men kanmenm menm gen de twa grenn nan pati Ann Pote Kole a, nou met tèt ansanm. Se yon siyal klè ke nou voye bay tout zòn ki poko fè sa. Donk, kote de gwoup reyini ansanm, se pa de bann rara k ap goumen, men se de bann ki mete tèt ansanm pou ke nou kapab fè yon travay ki vrèman espesifik nan objektif pou nou devlope kominote nou. Ok, mèsi direktè Maxène, pa gen pwoblèm, mèsi anpil, nou kontan, nou te avèk ou, donk n ap kontinye fè travay la pou kapab pèmèt dlo Vensan, wout dlo Vensan gen yon aksesib pou machin kapab pase kòrèkteman. Mèsi anpil. Bon travay, n ap kontinye goumen. Mèsi.